Lè gason ap fè chwa de fi, yo konn ki tip de chwa pou yo fè. Yo konn ki moun pou yo met nan plas sa, ki moun pou yo met nan plas sa. Yon seri de nèg ki pase yon seri de bèl fanm anfòm, bèl fanm, gade. Se pase yo pase moun sa yo, epi lè moun sa resi pral chèche yon moun pou l marye, epi ou wè l just pran yon moun senp, m pap di ensiyifyan, men kòmsi konparativman avèk tip de fanm ke l te konn genyen deja, w ap mande, what happened? Ou konn poukisa le pli souvan gason fè chwa sa? Gason chwazi fanm li ka domine l, mete anndan lakay li, moun ki pap ba l pwoblèm, epi pou l ap chill avèk moun ki vibre l lan deyò. Donk, yo menm yo fò nan fè chwa sa yo. Pandansetan nou menm, nou pa konn ki tip de gason pou fè boyfriend, nou pa konn ki tip de fanm gason pou fè mari. Gen nèg kay, gen boyfriend. Fò nou ka fè diferans sa, medam. Gon seri de nèg, m wè n ap pran met nan kay. Non. Yon seri de ti mesye six pack, djed, yon seri de bagay k ap fè nou kriye tout lasent jounen, mache tout lasent jounen. Non, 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 non. Moun sa yo, ou fè yon hit and run. Ou parèt, ou pran plezi, ou lage cha a. Moun sa pa ka la mari kay ou, l pa ka mari w, non. Because se pa fòt yo, òf lan twòp deyò an, ki moun sa kijan w pral jere l? Gen de nèg ou wè nan lari a, kòmsi ou santi w gon vibrasyon pou li, ou fè hit and run. Moun sa yo se moun ou pran plezi avè l. Ou jwe avè l. Ok, ou pase yon moman avè l. Moun sa pa ka mari w. Mwen, nou toujou fè erè. Gason pa janm fè erè sa yo menm. Gen de fanm yo p ap janm met anndan lakay yo paske yo konnen fanm sa yo se fanm pwoblèm. Fanm nan gentan gen twòp nèg dèyè l, li gentan gen twòp nèg k ap renmen l. Èske nèg li menm pral fè vi l ap pran fanm nan kay kote l ap kouri tout jounen, fè jalouzi tout jounen, pale tout jounen? Non, e pa moun sa yo y ap pran met nan kay. Se menm jan tou nou menm lè n ap chwazi gason pou fè mari nou, gen fò n konn kiyès ki ka nan nèg kay nou ak nèg ki ka. Gen de nèg w ap gade fin awoyo, gonfle lestomak, m ap pran plezi avè w cheri epi m depoze w la. Hit and run. Ou pa ka mari m cheri. W ap ti boyfriend mwen, w ap sou kote, oubyen m ap pase yon moman avè w cheri. Mwen ap pran yon seri de nèg met lakay nou, fè nou kriye tout lasent jounen. Nou sou rezo sosyo tout lasent jounen, kriye, joure, monte desann. Tout moun konn biznis nou. Kote m pral avè yo? Nèg sa yo menm lè w santi w gon vibrasyon pou yo pitit, hit and run. Nèg sa yo se nèg ou pran plezi. Menm jan w wè gason an konn fanm pou l pran plezi, l konn fanm pou l met lakay li. Fò n gen kouraj pou n di sa. Non, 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 cheri, non. Ou pa ka mari m. M pa vle w pou mari m. You can be my boyfriend. You can be my side. Ok? You can be my husband. Non. Men, gen de nèg menm lè w pa t ka jwenn boyfriend, ou pase yon moman epi w ale. Moun sa pa ka mari kay ou, nèg kay ou. Non, monchè. E menm jan lè y ap chwazi nou tou, yo lote nou. Ay lo fanm ki ka madanm, lo fanm ki ka fè fanm deyò. Gen de fanm aktyèlman la ki gen yon mesye marye nan men l. Menm lè madanm nèg la ta mouri, oubyen kèlkeswa bagay la ta rive madanm nèg la, nèg la poko marye a yon lòt fi, li p ap janm marye avè w. W ap still rete girlfriend li. Paske li klase w deja. Ebyen e menm jan pou nou klase yo tou nou menm, lè n ap fè chwa nèg nou. Paske se konsa yo lote nou. Se konsa yo lote nou. Pandansetan, ou wè gen yon fanm, l ap sot nan yon maryaj, anvan l kite maryaj la, l ap gentan gen yon lòt bag nan dwèt li k ap tann li. Yon lòt bag k ap tann li. E konsa yo lote nou, fò n aprann lote yo tou.